Chers amis, bonjour, bonsoir. Mwen se Kerline Bernard e nan emisyon Psiko Edikasyon jodi an, n ap pale de konsyans. Nou pap janm sispann remèsye tout zanmi ki abone ak chanèl YouTube Kerline Bernard. Mèsi a nou tout ki pataje videyo yo. Kontinye sipòte nou e ou pap regrèt. Se tout tan mwen tande moun ap di moun pran konsyans. E sitou nan jou sa yo tout moun ap pale de konsyans. Ok. Men pa kont menm moun ki ap poze des aksyon yo ki dwòl, ki jene, ok, k ap bay pwoblèm, y ap pale de konsyans tou. E èske chak moun k ap viv, k ap poze des aksyon, yo pa rekonèt ke gen des aksyon y ap poze ki pa bon? E menm moun k ap poze des aksyon yo ki ap fè moun soufri, ok, des aksyon dwòl, yo konnen sa y ap fè a pa bon. Yo gen, si yo konnen ke sa y ap fè a pa bon, se ke yo gen konsyans ke sa y ap fè a pa bon. E poukisa yo kontinye fè l? Hein? Sa k pase? Ki pwoblèm ki fè yo kontinye ap fè l malgre tout moun ap pale de konsyans, tout moun ap pale de aksyon yo, yo wè tout moun ki ap soufri de aksyon y ap poze an, men yo pa ka kite l, pèsòn pa ka kite l. Sa k pase? Kote pwoblèm nan ye? Ebyen, nou pral wè sa ansanm avèk mwen. Nou jwenn anpil definisyon de konsyans. Ok? Men pa kont, n ap konsidere 2 nan definisyon yo. Premyè definisyon ke n ap konsidere, se konsyans la, se yon pèsepsyon ke lòm nan genyen de pwòp egzistans li dans le monde, nan milye ke l ap viv lan. Ok? E dezyèm konsiderasyon nou ka fè de konsyans, se jijman de valè de ses propres actes. An psikoloji, konsyans la li sinonim d'éveil, état d'éveil, e li konpòte plizyè degre. Son kontrè se landòmisman ou absans. Donk si yon moun konsyans ou pa an evèy, se ke l ap dòmi. Ok, nou prale ansanm avèk mwen sou tablo an. N ap remake ke nou genyen de liy, ok? Liy sa yo, yo reprezante, n ap wè ke yo note 1 jiska 7, nou gen 7 liy ki reprezante les niveaux de conscience. Ok? Donk, konsyans lan, li genyen nivo l. Li pa yon konsyans sèlman, men li gen diferan nivo ladan l. Mentnan, anba 1 an la, n ap jwenn simple conscience. Mentnan, nou pral fè diferans ant conscience de soi e senp konsyans. Mentnan, ki diferans ki genyen ant yon simple conscience e conscience de soi? Yon animal gen yon senp konsyans. Pa egzanp, yon chyen, yon chat, yon senj, yo genyen yon senp konsyans. Se sa k fè yo di ke yo aji pa ensten. Men pa kont, yo itilize les facteurs sensoriels menm jan avèk nou, nou menm, lòm, pou nou kapab kominike avèk leksteryè. Kisa ki faktè sansoryèl la? Ce sont les sens que nous avons. Diferans la, se ke nou menm lòm, nou posede les facteurs intellectuels oubyen les facteurs cognitifs ki pèmèt nou reflechi, nou panse, nou rezone, ki pèmèt nou gen entèlijans, nou gen lamemwa, ok, nou kapab rezoud de pwoblèm, ok, nou posede tou sa. Nou gen dwa pa itilize yo, men depi se moun ou ye, se ke ou genyen yo. Ou gen kapasite pou reflechi, pou panse, pou rezone, pou rezoud de pwoblèm. Yo rele sa les facteurs intellectuels oubyen les facteurs cognitifs. Men pa kont, bèt yo pa genyen yo. Se sa k fè nou menm, nou gen abilite sa a pou nou rantre nan nou menm, pou nou analize les choses. Se sa k fè Bib la di, Examinez-vous vous-même, se paske li konnen nou kapab. Nou kapab egzamine tèt nou, nou kapab rantre nan nou menm pou nou aranje les choses, pou nou wè sa k pa bon an, epi pou nou aranje les choses. Ok, nou konprann diferans lan, se ke senp konsyans lan, li konsène bèt yo, ok, zannimo yo, yo pa ka rezone. Yo pa gen abilite sa. Men nou menm, nou genyen abilite sa pou nou rezone, pou nou rezoudre des problèmes. Se sa k fè, gen de fason moun aji, yo trete l de bèt. Paske yo estime ke moun sa a pa t reflechi avan ke li aji. Maintenant, nous avons les niveaux de conscience. Nou genyen diferan nivo de konsyans. Jiskaske yon moun ka sòti nan nivo 1, 2, jiskaske li atenn le sommet, si l gen chans sa a. Ok? Si toutfwa yon moun ka atenn pli wo, pli wo, pli wo nivo de konsyans, nou kapab di ke moun sa li gen yon konsyans divin. Chak moun ap viv sou yon nivo de konsyans. Ok? Depandamman de ki aksyon w ap mennen. Gen moun ki ap viv nan premye nivo a, ok? E gen moun tou ki ap viv nan dezyèm nivo, nan twazyèm, etsetera. Men, si yon moun ap viv nan premye nivo de konsyans la, sela ve di li gen yon nivo de konsyans ki trè ba. Dikou, li gen yon nivo trè ba de sa yo rele la konsyans ki an rapò avèk la moralite. Yon moun gen dwa posede milyon, l ap viv la, nan premye nivo de konsyans lan. Depandamman de sa l ap regle a vi l e a milyon ke li posede an. Yon moun tou gen dwa posede milyon, depandamman de aksyon ke l ap poze, l ap viv nan yon pli wo nivo de konsyans. Ok? Petèt nan nivo 4 oubyen 5. Nou pa prale pli lwen ke sa. Ok? Yon moun, li gen dwa pa posede milyon, l ap viv tou nan premye nivo de konsyans, depandamman de ki aksyon ke l ap poze. Yon moun tou gen dwa pa posede milyon, men fason ke l ap viv, li nan pli wo nivo de konsyans. N. A chak nivo de konsyans yon moun atenn, se yon chanjman de konpòteman. Yon moun, ou gen dwa yon gwo palto, yon gwo zotobre, yon gwo direktè, yon gwo chèf. Depi ou pa fè travay ou jan w dwe fè l, moun ap soufri akoz de ou, ebyen konnen ke nivo de konsyans ou trè ba. De moun ki marye, oubyen de moun ki ap viv an koup, yo pa ka antann yo, yo pa ka ini yo, ebyen konnen ke w ap viv nan yon nivo trè ba de konsyans. Nivo de konsyans ou trè ba. Ok? E, yon timoun, paran w ap fè tout sakrifis, li mete w lekòl. Ou gen tout founiti klasik ou, anba imilyasyon yo genyen l, anba redi yo genyen l. Anpil paran san pa redi yo ba w tout sa w bezwen pou al lekòl. Ok? E se si tout paran, se anba e travay yo travay pou sa. Ebyen, sa w fè a lekòl yo voye w la. Ou pa etidye, se zanmi w al fè plezi lekòl lan. Lè w vin sot lekòl e nan telefòn ou rete, ebyen, w ap viv nan yon nivo trè ba de konsyans. Nivo de konsyans ou trè ba. Ok? Yon nèg se pitit ou vin bay sou latè. Se pitit w ap mache bay. Ou pa janm okipe yon grenn pitit, pran responsabilite yon grenn pitit ou fè, ou lage nan vant yon fi. E poutan ou se yon gwo palto. E poutan tou ou pap regle anyen, men w ap mache la bay pitit. Ebyen konnen nivo de konsyans ou trè ba. Ok? Yon fanm tou ki chita la ap plede ranmase pitit nan men mesye sa yo, ou pa kontwole tèt ou, ou pa reflechi, ou pa leve ni karaktè ou. Ok? Depi nèg sa yo vini devan w, yo lage pitit ba ou, se pitit w ap pran. Epi apre sa ou menm w ap redi pou kont ou avèk yo. Konnen ke nivo de konsyans ou trè ba. Nou pa reflechi e nou pa gen volonte pou n chanje lavi nou. Se sa k rele nivo de konsyans nou trè ba. Donk, nou te ka pran yon pakèt lòt egzanp ankò. Ok? Men m kite egzanp sa yo pou nou nan kòmantè a. Men, sa ki enpòtan pou nou retni nan tout sa ki di la, chak moun, efò yo ta dwe fè nan vi yo, kèlkeswa moun ou ye an, se fè efò pou w pase a yon lòt nivo de konsyans, pou w leve nivo de konsyans ou. Konsa, ou p ap soufri tou e ou p ap fè moun soufri. Kijan ke w pral kapab pase a yon lòt nivo de konsyans? Ebyen, pou w pase a yon lòt nivo de konsyans, w ap bezwen tou senpleman sa nou tout konnen ki rele la volonte. Donk, nou di ke volonte a, se yon fakilte mantal ki pèmèt chak moun kapab konsantre sou sa yo vle fè. Donk, se yon fòs, se yon pouvwa, ok? Lè ke ou itilize l, w ap kapab pase a yon lòt nivo de konsyans. Donk, premyèman, w ap bezwen, pou pase a yon lòt nivo de konsyans, w ap bezwen les facteurs cognitifs ki pèmèt ou reflechi, panse, rezone, ok, epi rezoud des problèmes, rezoud pwoblèm nan, se ou menm menm ki pral rezoud pwoblèm nan lè ke ou fin reflechi, ok, w ap pran des résolutions. Mentnan, w ap bezwen volonte pou kapab pase a yon lòt nivo de konsyans. Konprann byen ke a chak nivo de konsyans yon moun atenn, se yon chanjman de konpòteman. Sa se yon efò ke tout moun ta dwe aprann fè, pase a yon lòt nivo de konsyans. Se pa sèlman gen konsyans, men ou gen dwa reflechi, ou gen konsyans sa w ap fè a li pa bon, men pa kont ou pa pase a yon lòt nivo de konsyans, donk sitiyasyon an p ap chanje. Donk, nou espere ke sijè sa a pa t choke pèsòn e ke nou te pran plezi pou n tande pawòl sa yo. Emisyon Kerline yo se emisyon ki ap ede nou reflechi e chanje de konpòteman, ede nou pran konsyans de sitiyasyon ke n ap viv la, epi nan avèk pouvwa sa ke nou genyen, n ap kapab chanje les choses. Alò, kòm mwen te di l deja, mwen se yon konferansyè. Donk, sijè sa, nou kapab jwenn li nan plis, nan tout entegralite l nan konferans. Donk, se yon fason pou m di nou ke si yon legliz ta renmen ke mwen vin fè konferans sa pou li, nou kapab kontakte m. Etan done ke sitiyasyon yo vrèman difisil pou kounya, men mwen jis lanse apèl la o moman opòten, n ap kapab fonksyone jan nou dwe fonksyone. Donk, se te tout sa n te genyen pou jodi a. Nou di tout moun mèsi pou fidelite w, pou tan ou pran pou gade videyo sa a. N ap di w la suite c'est pour bientôt. Bye!